Gade yon razè, man. Razè sa pa senp menm non la. Sa m ap fè, man? Shit, pa gen okenn moun nan inbox me non. M te ka jwenn pou ban m yon ti kòb. Oh, ok, ok, ok. Jodi a fen mwa. Fen mwa rive la. Ok. Manzè touche le fen mwa. M pral bon sou li, m pral bon sou li, m pral che, m pral byen, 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 byen pran swen l, epi l ap pou l ka jere m tout kòb yo. Ya, sèl opsyon. M ap tann manzè vini. Li pa poko vini toujou. Lè travay li prèske fini la kounya. Sa ka rive l ap rete lè. M ap tann manzè kanmenm. E m ap chita la, m pa pral fè anyen non, m pa pral prepare m anyen. M ap chita la pou manzè ka wè m raz, pou l ka di, o sa w ap fè la, pou l ka panse m pa gen anyen vre. Pou m ka sakaje l, pou m ka pran ti kòb li. Pou manzè gon blòdè nan men l, fò l depanse. Fò manzè depanse men. Oh. M ap tann manzè men. M pa pral pale lòt bagay non, paske si m pale lòt bagay, manzè ka vini, pou kache dèyè pòt mwen pou tande l ap pale. Pou l ka pa tande sa m ap di. Ban m chanje koze a. Ok, m pral gade yon ti bagay sou Facebook. Oh. Mèsi Bondye m rive. M pase yon jounen ak anpil fatig. Oh, se la? Mon amour. Monchè. Anfòm, e ou menm kòman ou ye? Non, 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 non. Kòman jounen an te ye pou ou? Bon, pa pli mal non, anpil fatig. Eh wi, si w fatige, mete pye sou mwen. Anben, anben. E kòman ou pase jounen an la? M anfòm wi, gras a Dye. M anfòm. Mwen fèk ou vin ou fatige cheri, si w fatige m pa oblije di w ap bese. Retire a nan pye w, m oblije tire pou w love. M retire pou ou, ok? Mèsi. Men fò m ta di w sandal, m ap mete pye m sou tenis la pou m w ap pran sandal la pou mwen. Wi cheri, wi cheri, wè nan fè ok. Mwen sa m renmen avè w la. M te di w vin a sandal ou la pou m ret la, ou pa vle vini, ou pa ret la, ou pa ret la. Ou wè tout nesesite a fò w vin a sandal? Ah wi. Cheri, an palan de sa, se fen mwa wi, fen mwa rive. Gen kòb, m pa gen kòb non. M pa gen kòb ditou, m pa gen okenn kòb. Ebyen ou konnen kòb ou, kòb mwen e kòb ou. E wi. Wi cheri. Ou touche jodi a? Wi m touche. Ebyen bon ou touche bebe. Ebyen, w ap tann mwen cheri. Tout sa n gen pou n al achte, n al achte ansanm. Lè m pral achte, m ap achte pou ou. Men bon m son bò cheri. Pa t kesyon ou konnen. Ou konnen kilti pa nou. Kilti pa nou se gason toujou gen kòb la nan pòch yo. Ah baby, n ap ansanm. Ah baby, ban m kòb la paske ou konnen. Ok. Baby, la, m ap santi m plis gason. Ok. M ap santi m plis gason se mwen. W ap achte epi m ap peye. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Ban m ba ou. M ap retire yon pati ladan paske lè m lè m Non cheri. Bebe, ban m di w, ban m ap ansanm avè w. Ban m ansanm, ban m ap ansanm avè w, ban m tout kòb lan bebe. Bebe, ok cheri. Ban m tout kòb lan bebe. Dakò. Lè m bezwen m a. Lè w bezwen m a di m cheri. Paske m ap ba w koto n ap achte. Dakò cheri. Mèsi manman. M fè w konfyans wi babe. Lè m bezwen bagay fòk ou ban mwen. Pou pil tan, ban m di w, pou pil tan nou gen ansanm e ti kòb sa w panse te ka fè nou yon separasyon? Non, travay di, m ba w tout kòb la paske jan w di an vrèman m wè se gason w ye lè n Wi cheri, lè w pral nan mache, moun nan pa oblije wè se ou menm k ap rale kòb, se mwen k ap rale kòb la. Sa e kilti pa nou, w konprann. Ok cheri. Dakò bebe. Nan pòch mwen. Ou konnen depi m gentan tonbe nan pòch mwen se kòmsi yon ti kout ladan. Se menm pa ti bo mwen non cheri. Ou konnen m t ap asire kòb la pi byen, w konprann? Paske jan w ap pale m de kòb sa, si l pèdi nan men m, pwoblèm. Men kote l nan pòch mwen la, gon krezi klou ladan l. M p ap ba w manti, kòb sa, li la bebe. Bon, ebyen m pral benyen wi. M pral benyen non cheri. M pral benyen pou m ka repoze m. W ap vin jwenn mwen sou kabann nan cheri? Ya m ap vin jwenn ou, ale non. Non, ou ta fè yon ti masaj pou mwen bebe? Cheri, ale men, aprè m ap fè l pou ou. Al benyen men, lè w fin benyen m ap fè l sou kabann nan pou ou tande. Met valiz lan la pou mwen. Dakò bebe. Ok. Manzè fin ban m kòb la, l ap vin ba w fè masaj la. Ki masaj li ye? Sa k te pi enpòtan m pa pran l deja, m pa met l nan pòch mwen. Gade kò w. Gade kòb ou bezwen. Ebyen, kòb sa nan pòch mwen prale. M pral gaspiye la blòdè. M ap pran yon pakèt byè. M pral rele nèg yo la. Mesye pou m vin nan baz. Manzè, m te voye manzè al travay pou mwen. Li panse, o, l travay di. Ki te mele m lè manzè travay di a? Manzè travay di nan mouda mwen. O, l travay di. Ki te mele m? Ki te mele m? Antouka, fò m di l pral benyen lè l fin benyen. M al jwenn li sou kabann nan, m a sere kòb mwen. Paske m pa pral bwè byè a jodi a. M pral rele nèg yo, m ap avize yo kilè m ap vini. L a fè yon ti dòmi apre sa l ale. M pa bezwen manzè la anpil non. Paske si l la anpil ansanm avè m, li pral gaspiye kòb la vre. Men depi l annik fini, l ap di l, cheri, bon, ke w prale, pa gen pwoblèm non, dakò. Epi, n a fè li alò vini. Epi m fini, konsa m ap fè l. Ay plan pa m pou manzè. Ooh epa dat Stan di lap vin banm on ti masaj m fin benyen m pase m dil sa l pa janm vini Stan! Stan! Mezanmi m fatige kòman fè masaj Cheri kisa? Vin banm ti masaj la non bbe silvouplè. Ale m fini. M fatige m diw sa dat sa. Bon fin benyen depi w fin benyen tout mas tout bagay wap bon menn. Pa janm vini bebe. Depi w fin benyen oh. Koman fè mas. Cheri depi w fin benyen tout bagay ap fèt ok. Se pito pou fon ti soti avèm wi de si Dye ve. Soti. Wi bon nou tout nou touche gen kòb. Cheri bon gon pakèt bagay pou n achte wap di soti. E bagay pou n fin achte pou n fin achte anvan wi oh oh. Baby ok wi. Baby vin banm ti masaj la non. Baby èske w pa benyen? Wi. Ebyen cheri ou fin benyen bebe ki bagay masaj mwen bezwen la menm? Masaj ankò? Poukisa? Map fèl aswè a pou ou tande. Wap dòmi? Baby ok mwen dòmi wap fèl pita. Map fèl pou ou pita dakò? Ok. Ou rete mwen kouche non cheri ou fèk sot travay ou fatige pou ou kouche wap fè bagay oh oh. Non m potko met rad sou mwen paske m konnen w tap vin banm masaj la m tap tou fon ti lanmou. Cheri ah nan pita bebe pita bebe. Si nal fèl kounya pita l pap gen gou ok na fèl pita dakò bebe. Mwen di l fè yon ti masaj pou l di l pita. Epi m ap tann pita pou mwen si pa gen bagay li pral fè. Stan. M pral travay, ou konnen m pa gen kòb pou m peye machin. Ban m yon ti kòb nan kòb m te ba w avanyè a, paske nou konnen m pa achte anyen, m poko soti pou m ka peye machin pou m al travay. Ki kòb sa? Ki kòb? M pa gen kòb machin non. Ou genyen cheri, ou t ap janm bay moun tout kòb ou? Bon, tout kòb la m te ba ou avanyè, m pa gen kòb nan men m ankò non. Al revize, al revize, al revize kat ou si w pa jwenn cheri. Kòb la pa menm sifi pou n achte sa n bezwen an. Kèt, Stan, m pa gen kòb machin. Kòb la pap sifi menn. 15 jou m gentan pase ti kòb m te gen sou kat mwen m depanse l. Kòb la pap sifi cheri. Cheri sa n ap bezwen kòb la pap sifi pou n achte l. Ou pa konprann? Ou pa tande menn. M pa gen kòb sou kat mwen ankò Stanley. Cheri al travay tande ou al travay menn. Bon m pa gen kòb pou m al travay. Oh, n ap fin ta cheri ale menn. Kòb la pap menm sifi pou n achte sa n bezwen. M te di m bezwen 3 tenis ou ko achte l mwen. Men ou te di m n ap soti avèk nou al fè mache pou kay la. Cheri aprè bebe, aprè menn, aprè, aprè n fin achte tout bagay sa yo n ap wè si rete kòb n a soti. M pa gen kòb machin non. Kèt, bebe w ap pran woulib, mande yon woulib nan lari an menn, si w pa gen kòb, e fanm ou ye w pa gen kòb. L ap fin ta, l ap fin ta, m pral fini poze m. Li fin ta fò m ale, genlè m pral apye. Manzè vanse li la. Manzè fin bay moun yon kòb, epi l ap vin mande moun kòb pou l al nan mache. Epi l te mèt pa t menm bezwen ban mwen ankò. Ou l bezwen kòb pou l al travay menn. Ou pa t menm bezwen bay moun kòb la ankò. M al rele blòdè m yo la pou m al gaspiye kòb sa a menm. M al byen bwè byè, m ap byen pase sou manzè. Travay pou met kòb nan pòch blòdè menn. Oh oh. Kòman l te ye? Ou pa t janm konnen depi w pran blòdè konsa l ye? Oh oh, ou pa janm konnen depi w pran blòdè konsa l ye? Met lajan nan pòch blòdè menn. Manzè pral travay. Fanm konnen wi. Fanm p ap janm ba w tout lajan. Ale wè kat li chaje lajan wi men. Oh, oh. Telefòn mwen sone. Ah. Mwen sone. Ok sa. Ok. Frè, sa ki la? Yo, sa ki la, a fèt la? A monchè, poze w papa. Yeah man. Yo, whatever, bon m di w m gon fanm man, manzè ap travay man. Oh. Yo, m pa nan byen chen ankò papa. Yo, m ap vin nan baz monchè, m ap vin nan baz. Brother, lave vant nou mesye, pral gen byè. M p ap ba nou manti, ap gen pakèt byè. Wi man, manzè fèk touche monchè. Manzè ap mande m kòb pou l al nan feli a, ey. Manzè ap mande m kòb pou l al travay man, pou l fin ban m kòb la man. Non monchè, non monchè, m pa bay manzè yon goud man, kòb sa e pou n boule man. Kòb sa e pou n boule monchè. Pa gen pwoblèm kolòn. Respè frè. M ap ba w bri. Pa gen cho non man. Ye. Ok frè. Ou konn sa l ye deja. Nou p ap jwe nou menm. Respè. Ye baz. Anfòm. Oh, m sot travay la m fatige men. Pase yon move jounen, m al travay a pye jodi a. Pou m ap travay, epi tou pou m pral travay a pye. Tout kòb la m ba li, m fè l konfyans. Bon, sa l dwe fè ak kòb sa la, Jezi papa. Gade mizè m mezanmi, gade mizè m, gade mizè m. M travay, m bay nèg lan tout kòb la, m fè l konfyans. Pou maten an la, pou m al travay, m mande l yon ti kòb, li kite m al travay a pye. Mande wilib, li di m pou m mande wilib. M al travay a pye, kounye a m fatige la. Lè m vin la menm mwen m pa wè l. Kounye a mwen pral bouyi yon bagay m manje. O Jezi, nèg sa fò m fè yon reflechi pou m ouvè je m avè l wi paske m pa ka konprann nèg sa. Bagay yo twòp pou mwen. M al fè yon ti kouche. Oh, fatige. Gade menm kabann nan pa ranje. Kabann nan tèt anba. Mwen ki sot fè tout jounen nan lari a pou m vin la pou m fè manje, pou m fè travay ankò. Fò m al travay a pye. M ta renmen konn sa l fè a tout kòb sa yo wi. Oh Jezi m fè yon ti dòmi, m fatige twòp. Se pa misye vin la li gade si map dòmi. Genlè l pat lwen paske m vin la m pa wè l. Alò fò m gade. Èske m al gade la? Li gade si map dòmi. Epi tou, m kòmanse pa fè l konfyans wi. Fò m leve pou m gade sa kap pase a. Èske m gade la yo? Li gade si map dòmi, gen yon bagay kap kache kanmenm. Oh, Jezi. Oh! Mezanmi, men kòb mwen yo. Ah, misye son vòlè li ye. Paske, oh, m poko janm wè gason konsa. Gade lajan m yo, mezanmi, mezanmi, mezanmi. M pral fè l konn jòj. Pou m fè, li fè m al travay a pye, mesye, gason. M fè l konfyans, m ba l lajan m, depi m sot travay m ba l tout kòb la. E pa dat non, m avèk nèg sa depi dat. Kounye a la l fè m al travay a pye m, m pral fè l, m pral fè l yon travay. M pral fè l yon bagay. Paske e pa dat l ap fè m sa. Li twò kou rèd. Epi kòb mwen ankò k ap fè m soufri, m gen lajan m ap redi travay, m p ap manje byen. Epi tou, l ap konn jòj, l ap fè m al travay a pye. M ap fè l konn jòj. Paske nèg sa yon kou, yon vòlè l ye, mwen menm m ap pi mal, pi mal pase l toujou. E a mwen l ap fè sa, l ap fè yon lòt fanm sa. E a mwen menm. Je gade tankou m ap ba l kay li. Fò m ba l kay li. Oh, e pa manzè pa la. Cheri! Oh! Manzè bon sou mwen. Gade manzè pran lajan. Shit, man. Ok, I love you, bye bye.